moun. Kòm nou konnen deja, non pa m se Elisias Rolanda. Jodi a m ap fè ti videyo sa an brèf e trè rapidman pou m kapab pale avèk yon seri de fanm. Fanm se fanm, mond lan pa t ap gen sans. Paske san fanm, m t ap manke yon bagay kanmenm. Medam, jodi a mwen vin di nou respekte tèt nou, sispann voye foto devan nou ba yon gason ke nou pa konnen, nou pa konn tandans li, nou pa konn kisa ke li kapab fè avèk foto sa. Paske nou menm, yon bon maten nou ka chwazi di n ap rete san gason, men gason pa kapab di sa, gason pa ka viv san nou. Gason ap toujou bezwen yon fi, menm pou distrè l pou yon segond, pou yon moman. Sa vle di medam, li enpòtan pou nou pran tèt nou, paske san nou, gason pa ka fonksyone. Medam, sispann vann kò nou pou ti grapday bagay, demen se vin ka fè nou regrèt. Si nèg la anvi wè devan nou, se pou nou di mesye yo vini, si yo lwen, peye tikè vin gade devan nou. Nou pa sipoze ap fè foto devan nou voye bay gason, paske nou pa konn tandans moun nan, nou pa konn kisa l kapab fè ansanm avèk. Di toutalè la, nou pa konn tandans moun nan, nou pa konn kisa moun nan kapab fè avèk foto sa. Medam, san nou vi a pa t ap gen sans. Medam, nou sinifye anpil bagay. Gade, san nou lanati t ap manke yon bagay. Medam, waw, m santi m fyè paske m se fanm. Medam, si nou te konn abitye fè sa, voye foto devan nou ba yon gason, sispann, sispann fè sa. Ok, sispann, paske nou pa konn tandans moun nan, nou pa konn kisa moun nan kapab fè avèk aprè foto sa. Nou pa konn ki pwoblèm ki ka vin gen aprè foto sa, epi moun nan chwazi pou yon bon maten, li pa menm panse, li pa menm reflechi, epi li chwazi betize lavi w, afiche w pou granmesi. Medam, sispann, mwen renmen nou anpil paske m se fanm. M pa di m pa ta ka fè l non, mwen te ka fè l ayè, men aprè tout sa ke m ap analize jounen jodi a, m pa gen pou m fè yon bagay konsa. Paske m fyè dèske m se fanm. Waw. M renmen paske m se fanm. San mwen, vi a pa t ap.